m remèsye tout Ayisyen, Ayisyèn k ap tande m nan kat kwen peyi a. Frè m, sè m k ap tande m nan dyaspora a, moun k ap viv nan Chili, sa k ap viv an Frans yo, Ayisyen k ap viv nan Giyàn, Ayisyen nan Etazini, san m pa bliye sa k ap viv Kanada, nan Repiblik Dominikèn yo, mwen salye nou. M salye nou tout. E se yon lòt okazyon pou mwen ankò pou n al fè yon ti koze, nou konnen li, paske lendi pase nou te fè yon chita pale, e m te reponn kèk kesyon nou, nou te pale de sijè ki enpòtan pou avni peyi a, pou avni pitit ou ak pitit pitit nou, pou avni pa nou tou. E se pou sa jodi an m pran desizyon pou m vin pale ak nou. Men anvan m antre nan vif sijè a, m ta renmen premyèman di frè m ak sè m k ap viv nan peyi Dayiti yo e sa k ap viv nan dyaspora yo, ke sa k ap pase nan zafè kidnaping nan peyi a, fò yo pa janm bliye sa ke m se premye konsène. Men sa m toujou vle di yo. A chak moman peyi a rive nan yon faz, e sesi nan anpil lòt kote sou latè, ou rive nan yon kafou kote gen de gwo chanjman k ap fèt anndan sosyete yo, gen gwo mitasyon k ap fèt, toujou gen gwo rezistans ki soti de kote de moun ke jan sa te ye a, se sa yo rele statu quo a, se konsa ke l bon pou yo, ki toujou gen gwo rezistans. E rezistans sa yo vini sou tout fòm. Pa egzanp, nan ka pa nou, rezistans yo vini sou fòm peyi lòk, yo vini sou fòm kraze brize, sou fòm boule, sou fòm entimidasyon, sou fòm vyolans vèbal, e yo vini sou fòm kidnaping tou. Se pou sa jodi a m kwè ke zafè kidnaping sa a, jan m toujou di l e jan m ap mande otorite k konsène yo, m vle pale de premye minis, minis jistis, minis enteryè, sekretè deta sekirite piblik, lapolis m wè k ap fè yon travay kòrèk, lapolis mwen wè ki prezan tout kote pou pwoteje lavi moun, pou pwoteje byen moun. Dayè se wòl polis la sa, se pou sa ke pèp la peye l. E m pwofite okazyon an pou m felisite yo pou gwo travay sa mwen wè k ap fèt la la. Men m ap di nan zafè kidnaping nan, kidnaping nan pa vini menm jan tankou se yon papa toudenkou. Sa vle di kidnaping sa, m vle di nou sa jodi an, pèp ayisyen an. Se yon kidnaping ki gen parenn, li gen marenn. E mwen menm mwen ban nou garanti ke parenn kidnaping sa ak marenn li, n ap jwenn yo. E lè parenn jwenn ak marenn jwenn, m ta swete pou pèsonn pa di ke se pèsekisyon politik. Pou pèsonn pa di se abi de pouvwa. E ni tou, m toujou di l, lajistis peyi Dayiti, fò li menm, li pa la pou fè pèsonn abi. Sa vle di pou sèlman petèt ou tande yon rimè epi ou aji san ou menm ou pa gen de fè. Men se pou sa ke nou ap goumen pou n ekipe tout sistèm ransèyman ak entèlijans peyi a de bon teknoloji ki pèmèt nou kapab rive met men nan kòlèt otè entèlèktyèl e moun fizik k ap fè kidnaping sa yo. M pran egzanp yon moun ki kanpe pou yon timoun 8 an nan men yon manman ki pral mennen l lekòl. Sa vle di lè w fè sa, ki siyal ke w voye? Sa vle di w voye siyal ki di ke kidnaping sa a, se yon kidnaping ke gen yon gwoup moun ki swa agoch ou adwat, se li menm ki responsab li. M ap tou di w sa jodi a, ou menm ki chwazi se sa ke w ap fè pou egzaspere pèp la. N ap rive sou ou paske mwen menm responsabilite ke pèp sa ban mwen, chaj sa m pote sou zepòl mwen an. Nou wè zepòl yo, yo pa gwo nèg men yo ka pote anpil chaj. Paske mwen menm m ap di nou sa, chaj m kòmanse pote depi katran an, m p ap sispann pote l paske m ap pote l pou le bien-être collectif. M p ap pote l pou mwen, m p ap pote l pou fanmi m, m p ap pote l pou zanmi m, m p ap pote l pou fanmi politik pa m, m ap pote l pou tout Ayisyen. M ap pote l pou chak grenn Ayisyen ke yo abandone depi dè syèk, m pa menm di dè deseni, paske nou sonje depi nou fin pran gwo desizyon sa a, nou touye Desalin, kisa nou fè a peyi a? Nou mete peyi a nan yon sitiyasyon kote nou konstwi yon sistèm yon sistèm ki chita sou tout sa ki pa bon pou moun ki pi fèb yo. Se tankou kidnaping nan, jodi a. Ke nou chwazi se yonn nan bagay ki pi di. Lè yon moun gen yon fanmi l, yon jou l leve maten, epi aswè, fanmi an pa rantre. Epi nouvèl ki pran se yon kout fil li resevwa, ou kidnape l pou di l ke l gon sòm lajan ke l pa t janm konnen si l ta konte l nan vi l pou l pote ba ou. Ou panse sa, mwen menm kòm prezidan jodi a, m pral kanpe gade w. Se pou m di nou ke se yon goumen ke l ye, e goumen sa a, an bon jeneral, m kanpe m ap fè l. E m ap fè l pou pèp la. E m ap fè l pou ke jodi a, repons ki pou jwenn nan, lapolis ak lajistis, li bay li. Lapolis, nan respè lalwa, li kapab mete de pye l atè pou rive mete men nan kòlèt vakabon tout plim, tout plimay ki anpeche peyi a viv. Sa vle di, yon nèg ki chwazi se wout sa ke w pran, sa vle di pou egzaspere pèp la. Jan sa ap fèt la a, nou menm nou klè n ap goumen avè w. Paske nou, se yon sèl chwa ke n gen, se goumen avè w. Se goumen avè w pou met lapè anndan peyi a. Paske nou menm, Ayiti, sa nou toujou di, Stabilite politik se premye byen piblik ke peyi a genyen. Pa gen jan kon peyi ka emansipe, li ka emèje, li ka devlope san la stabilite politik. E se pou sa nou menm, nou di l nan tout sa ke n ap fè kòm travay, nou toujou konnen ke stabilite politik lan, se li menm ki devan. Pa egzanp, ane 2020 an, kote an Ayiti nou sot konnen yon ane de pwoblèm avèk kowonaviris la. Nou sonje nan mwa mas, le 18 mas, m oblije fèmen peyi a. E m te fèmen l mas, avril, me, jen, jiyè. Mas, avril, me, jen, jiyè, sa fè 5 mwa m te oblije fèmen peyi a. Men sonje m te pale avèk nou. Se pa avèk yon gete de kè ke m te fèmen l. E tout pandan m te fèmen l lan, fò m di nou sa, Leta te kontinye ap travay pou ou. Li te kontinye ap travay pou ou nan enfrastrikti ayewopòtyè, nan enfrastrikti woutyè, nan enfrastrikti elektrik. Kontra k te siyen depi nan ane 2018 avèk Taywann ki pou te fè peyi a te gen elektrisite. Nou sonje ki sa k te pase, kontra sa fè 2 zan nan palman, li pa janm ka soti. Se an me 2020 tou ke kontra sa li soti. E jodi a, rezilta yo, yo pale pou yo. Nou kòmanse wè ki sa k genyen nan amelyorasyon elektrisite anndan peyi a. Nou goumen, nou batay, kontra siyen an fevriye 2020 avèk General Electric, gade ki bò ke l mennen nou jodi a. Disi mwa, fen mwa mas dizon, debi avril, premyè santral 60 megawat leta a ki pral mache o gaz natirèl ap inogire nan Kafou. Se pou m di nou chak Ayisyen, chak Ayisyèn k ap tande m la, s on konbit pou n fè kont sistèm peze souse sa a. Paske mwen menm mwen di nou sa, kote nou mete m nan, kote nou wè m chita la, se nou k mete m la. Se pa mwen ki met tèt mwen la. Ki sa m ye pou m ta vin chita la? Si se pa ou ki te mete m pèp la, pou m te vin defann kòz ou. Lè m pale avè w, m vle pou tande e pou konprann ke sistèm sa a ke m vin jwenn la, ke m di fò m kraze l la, se pa mwen k ap kraze l, se ou k ap kraze l, paske se ou ki mete m la pou m kraze l. E m ap kraze l. E m di tout moun sa. Si yon moun konprann ke sistèm sa a, k ap chèche pran, ki pran tout koulè pou l rejenere tèt li a, li sa fini. Sistèm sa p ap ka rejenere tèt li ankò. Sistèm peze souse a, sistèm sansi a, ki fè Leta vin tounen yon Leta predatè, Leta ke mwen menm m ap dirije jodi a. Yon Leta ki ta sipoze o sèvis de ou menm. Poukisa gon seri de komin nan peyi a ki pa gen sant de sante? Poukisa gon seri de komin nan peyi a ki pa gen aksè ak dlo potab, ak elektrisite, ak wout? Poukisa? Se paske s on sistèm ki fèt sur mesure pou ke chak moun ki monte prezidan, ou la pou rete ak yon gwoup moun. Mwen menm mwen di sa jodi a, e m redi l ankò, ak moun ke m rete a, li rele pèp ayisyen an. Li rele moun sa yo ki te anba lapli, anba solèy, ki t ale nan yon liy, ki t al vote. M vle pale e sa k te vote pou mwen, e sa k pa t vote pou mwen. Sa vle di, yon moun k ale ki mete yon bilten de vòt nan in, sa vle di moun sa a, li gen yon bagay nan tèt li pou peyi l. Men kòm se pa li ki ka fè l dirèkteman, li ba yon moun fè l. E se pou sa ke desizyon te pran, yo te chwazi m pou m te vin dirije yo. E se pou sa tou m ap di w zanmi, ou menm ki vle vin dirije peyi a, m ap toujou di w li chak tan m gen okazyon di w sa. Kòmanse prepare w pou al pran pouvwa nan men mèt li. Jovenel Moïse pa gen pouvwa. Pouvwa pa pou Jovenel Moïse. Pouvwa gon mèt. Mèt li pa rele gwo nèg ki chita k ap fè konplo oubyen ekri bèl tèks pou vin pran pouvwa. Yon grenn mèt li genyen. Mèt li rele pèp ayisyen an. Sa vle di, 12 milyon ayisyen k ap viv ann Ayiti, 4 milyon k ap viv nan dyaspora. Men mèt pouvwa a. Dyaspora a, nou te soti pou nou mete l deyò. Jodi a, m tou di nou sa, dyaspora a, li antre kounya nan batay la. Sa vle di dyaspora a tou, li pral gen dwa pou vote w, pou konnen si ou menm ou ka dirije l. E sesi, fò n pa bliye tou, se pa sèlman dwa de vòt non dyaspora genyen. Dyaspora gen dwa tou pou l vin prezidan, pou l vin senatè, pou l vin depite, pou l vin majistra, pou l vin minis, pou l vin sa l vle nan peyi l. Paske Ayiti se pou nou tout li ye. Se Ayiti enklizif sa, se li m vin vann nou. E se li m kanpe pou m fè pou nou. E se pou sa jodi a, lè m pran desizyon, m pran kouraj mwen, m mete l devan, mwen mete sou pye yon komite endepandan, hein, Fò n pa bliye sa. Moun ki nan komite k ap travay sou zafè konstitisyon an, se yon komite endepandan. Mwen menm, se maten yo ban m nouvèl, yo di m tèks sa ta sipoze soti. M pa menm konn si l soti deja, si l ap soti pita, si l ap soti nan semèn nan. Lesansyèl, komite a endepandan. Men komite a, tout moun konn sa pèp sa a sa l mande. Li mande yon tèks konstitisyonèl, yon tèks ki klè, kon dlo kòk. Yon tèks kote tout moun ka konprann. Yon tèks ki pa gen okenn pwoblèm anbigwite pou tande gen atik ke moun ap entèprete jan yo vle. Yon tèks kote tout moun alawonnbadè, ke Ayisyen k ap viv nan dyaspora a, ke Ayisyen k ap viv ann Ayiti, ka konprann. M ap di nou, mesye dam, peyi a bouke. Ayiti pa kapab ankò. Jan nou deside nou menm pou n fè politik nan peyi a pou n al avè l. Nèg la fon manti sou ou lè w wè l nan yon reyinyon, ou di misye sa k pase la, bon poukisa se tèl bagay ou di, a monchè se politik m ap fè. Sa vle di politik la se detwi, politik la se detwi karaktè moun, politik la se detwi moun fizikman, politik la se fiziye moun, politik la se boule, se kraze, men politik pa ka konsa. Politik fèt pou sèvi moun. Politik fèt pou travay pou byennèt lòt moun. E se pou sa mwen menm se sa m chwazi depi katran. Depi katran atravè tout peyi a tout moun wè sa m ap fè. Dayè, lè m te kòmanse, gen anpil etid ke m te oblije fè paske m pa t jwenn yo. E anpil moun t ap di, m sonje nan fen 2017 e nan ane de 2018, gon sèl bagay ki parèt nan lari a, woy prezidan ap bay manti. Men poukisa pèsonn pa t konprann ke sa m deside fè yo, yo pran tan. M pran legzanp baraj irigasyon ke m konstwi, m kòmanse konstwi atravè peyi a. Gon dokiman ki anviwon 300 paj ke mwen te mande fè depi 2017, lè m antre. M sonje lè yo remèt dokiman, dayè men gon kopi la, e m mande pou yo mete l elektwonik, men ni. Dokiman sa a, se yon dokiman ki prepare, ki te di egzakteman pou ke nou wè tout ministè, tout antite nan Leta, ki te travay pou te prepare sa. Inivèsite Leta tout te ladan l. E dokiman sa a, ki sa l te ye? Se te pou di nou ke pandan 30 an, men ki sa peyi a bezwen an matyè denfrastrikti idwolik. Sa vle di plèn nou genyen yo, tout te rive idantifye e nou te kòmanse travay pou n idantifye sou konbyen rivyè k pou gen baraj, gen de rivyè k pou gen baraj a rezèvwa, gen rivyè k pou gen baraj ki pa gen rezèvwa. Men se apati de sa, e si nou gade dat la, m te vle di nou, men ni nou wè l, se le 14 out 2018 ke dokiman an soti. 14 out 2018. Sa vle di, m monte prezidan le 7 fevriye 2017, m gen gouvènman an m kwè fen mwa mas 2017, otomatikman ke m te fin gen gouvènman an, nou mete yon ekip sou pye ki te fè travay sa a. Li pran prèske 1 an edmi pou yo te ban nou l. Men sonje out 2018, se apre fenomèn 2 jou peyi lòk, pa vre? Fenomèn 6, 7 jiyè. E se sou dokiman sa a ke nou chita. Nou travay, nou wè baraj sou rivyè Latànre k ap konstwi, baraj sou rivyè Maryon, fò n di sa, lè premye jè te soti nan dokiman an, dayè premye sa nou te mande se te al voye je gade sou Maryon an, yo te di ke se yon baraj ki posib, avèk lèd enjenyè espesyalis kiben yo e lame ayisyèn plis travo piblik e ministè agrikilti, apati de me 2018, nou mete men nan Maryon. Kounye a, nou an me, nou pratikman la, nou an fevriye 2021, e an me 2021, mwen kwè ke baraj Maryon l ap inogire. Sa vle di, rezèvwa a, l ap gentan gen dlo ladan l. Moun nan Nòdès ap gentan kòmanse pwofite de baraj sa, dayè ke yo kòmanse pwofite deja, moun nan Malfeti ki te konn ap inonde toutan, yo kòmanse benefisye de byenfè baraj la. Sa pou m di nou moun yo, bagay yo pa ka fèt konsa jan moun ap fè anpil moun konprann. Fòk gen bon jan planifikasyon ki fèt, dayè se sa nou fè nan domèn elektrisite a ki fè ke jodi an, m ka di nou ke antre janvye e mas, gen anpil grann vil, sa vle di tout gwo rezo elektrik yo, y ap alimante, e antre janvye e jiyè, tout ti vil, sa vle di vil ke n te di pa egzanp, les 51 komin ki pot kote gen rezo elektrik, men sonje nou gentan mete pou sou prèske yon dizèn la deja. Tout rès yo, rezo elektrik pral konstwi. Sa vle di, lè pou fè travay ki dirab, yo pran tan. E se pou sa jodi a m mande nou, nou chak k ap gade m, k ap tande m la, fò nou konprann ke egzasperasyon sa ke nou gen jodi a pou zafè kidnaping nan, mwen menm, mwen genyen l tou. E non sèlman m genyen l, m ap goumen pou li, pou ke sa pou l rezoud. M vle sa pou l ret nan tèt nou pou n konn sa. Paske kidnaping, se pa menm jan tankou se pwoblèm pandemi kowonaviris la. Pa egzanp, nou wè ke m te fèmen peyi a pandan 5 mwa pou kowonaviris. Men nou wè Bondye nan syèl la gran, nou wè ke li kenbe nou jiska prezan, jodi a premye fevriye 2021, pa gen okenn eksplozyon ki fèt an matyè de pwoblèm kowona. Men sa pa anpeche ke nou pran prekosyon nou, jan nou toujou di l, nou mete mask nou, nou respekte prensip yo, nou lave men nou, sa vle di pou nou kapab kenbe, kenbe jan n ap kenbe nan zafè kowona a, pou nou pa kite yon eksplozyon fèt anndan peyi a, nan afè kowona, pou dezyèm vag sa a, disi petèt, jan m wè sa pwale la a, disi petèt fen mwa fevriye, pou m pa di mi fevriye menm, pou zafè kowona sa a, nou kite sa nèt. Paske Bondye, mwen di l, li beni nou kòm yon pèp pou ke nou pase kap sa a. Men poukisa jodi a, de fenomèn se nou menm ki koz yo, fenomèn kidnaping nan pa ka vin tounen yon zo pwason ki pou kwoke nan gòj nou. Mwen menm mwen di sa, jodi a wòl pa nou kòm leta, n ap desann zo pwason sa a. Paske kidnaping nan, nou p ap ka kontinye avè l. Paske li menm, pèp la di non. E mwen menm, mwen la pou m sèvi popilasyon an. Depi pèp la di non, m la pou m tande l. E se pa jodi a sèlman m ap m tande l, m tande l lontan sou sa. Depi lè fenomèn kidnaping sa a rekòmanse, sonje ki lè l kòmanse pèp la. Kidnaping nan rekòmanse an timidman nan mwa desanm 2019, pa bliye. Nan mwa janvye 2020, li pran akseleratè. Lè nou rive an mas, avèk pwoblèm kowona, li fon bese. Epi apati de mwa doktòb la, li retounen ankò. Kounye a, depi zafè eleksyon ap pale nan peyi a, fòk eleksyon pa fèt, sa vle di fòk genyen pwoblèm. E nou konnen kidnaping nan se pi gwo pwoblèm ki pral fè moun pè, ki fè yo pa ka soti pou al vote. Men pèp la reveye w. Sonje sa m toujou di w. Zam nan, kat elektoral ou, se li menm ke demokrasi a ba w kòm zam pou kapab di ki avni ke w vle bay pitit ou, ki avni ke w vle bay pitit pitit ou, ki avni ke w vle bay tèt ou. Kat didantifikasyon nasyonal ou a. E se pou sa, m pwofite de okazyon an jodi an pou m di nou tou, mwen wè ke gon lantè nan zafè kat didantifikasyon nasyonal la. Poukisa gon lantè? Se paske kapasite ke ONI genyen. ONI gen yon kapasite ke l ka anrejistre plis pase 80 000 moun chak jou. E poutan, ONI ap anrejistre anviwon 12 000, 15 000 moun. Poukisa? Se paske gen yon pwoblèm ak de nesans. M pwofite okazyon an pou m di moun Bwadlans yo, moun Bwadlans, m te Bwadlans samdi a, m te tande kri nou. E minis jistis lan, m tou di w sa. Mete sentiwon nan tay ou. Mwen mande pou pa gen okenn batistè k fèt nan peyi a pou lajan. Se sa m mande w, minis. E moun yo tou. Se pou sa gen radyo. Gen radyo ke w ka rele pou di tèl ofisye deta sivil te mande w 500 goud. Fò nou manyen denonse yo. Sispann kache pou moun. Paske menm jan nou te di m Bwadlans, nou di m ofisye deta sivil ap mande nou 500 goud. Men mwen menm, mwen pa la pèsonèlman pou m al di se revoke ofisye sa a, arete l. Men m la pou lè nou rele, nou fè konnen kiyès k ap fè l. Paske Leta pran desizyon depi mwa novanm, pou m byen presize depi premye desanm, nou mete fòmilè dak de nesans yo disponib nan 10 depatman peyi a. Pa gon kote nan peyi a k pa genyen fòmilè vyèj. M pwofite remèsye piblikman premye minis lan ki te fè jefò a pou sa, ki te bay kòb la, e direktè jeneral près nasyonal la tou. Paske lè yon fonksyonè piblik, li fè yon travay ki kòrèk, fò moun di l, fò n apresye l. Direktè jeneral près nasyonal la, li mete l tout machin li an branl pou ke enpresyon fòmilè vyèj yo fèt e enpresyon rejis yo tou, paske m kwè gen 7500 rejis ki la pou fèt e 3 milyon fòmilè vyèj. E poutan, m tande ke moun yo pa ka jwenn ak de nesans pou yo kapab fè kat didantifikasyon nasyonal yo. Minis jistis, resezi w, mete w o travay, Mete w travay nan 4 kwen peyi a, nan 10 depatman peyi a. Minis jistis mete w travay nan 147 komin peyi a. Mete w travay nan 572 seksyon kominal peyi a. Kazèk yo, eli menm jan ak mwen. Azèk yo, eli menm jan ak mwen. Delege vil yo, eli menm jan ak mwen. Nou menm kout men nou tou, paske pa bliye se nou menm ki an pwovens yo. Se nou menm ki pou ede moun yo. Federasyon nasyonal mè yo, Federasyon nasyonal kazèk yo, Federasyon nasyonal azèk yo, Federasyon nasyonal delege vil yo. Reyini pou nou wè ki kout men nou ka bay nan nivo sa a pou ke moun yo bliye yo, 100 vwa yo, moun yo abandone yo, tèt kana yo, gwo zòtèy yo, 3 milyon moun sa yo ki pa gen ak de nesans yo, ede yo pou yo ka gen ak de nesans menm jan avèk ou. Sonje se yo ki te vote w. Men pa bliye ansyèn kat ki nan men yo a kòman yo te fè l. Li te fèt, se te 2 moun ki te prezante pou yo kòm temwen, epi yo di men kòman yo rele. Pa gen moun ki konnen si se konsa yo rele vre. Gen anviwon 3 milyon moun ki nan sitiyasyon sa a, avèk ansyèn kat la nan men yo, men ki pa gen ak de nesans. Mesye dam eli yo menm jan ak mwen yo, m ap mande nou kout men nou pou nou kapab ankadre moun sa yo. Moun sa yo, gen anpil nan yo ki pa konn li. Ann pa chita sou inyorans yo pou n fè yo mechanste. Se pou sa yo te vote nou. Se pou sa yo ban nou pouvwa pou n vin sèvi yo, ede yo pou yo ka fè ak de nesans yo, pou yo kapab genyen kat didantifikasyon nasyonal yo, menm jan ak tout moun, pou ke yo ka al di mo yo nan zafè konstitisyon k ap vini an. Epi tou, pou lè manman penba a rive, m pale de eleksyon yo k ap rive an septanm, pa gen benyen kache lonbrit. Pou moun sa yo ka al vote moun yo vle pou dirije yo. Pèsonn. Pa gen pèsonn, mwen di l, k ap kapab pran pèp sa a, pou pran l, pou mennen l nan ti paskout ankò. Bon, ban m di w, ti paskout la, se mwen ki sou pouvwa, se mwen ki pou ta fè l. M pa, ti paskout la, sa k on grenn moun m ap fè l, pèp ayisyen. On grenn paskout ki gen, pa gen de paskout. Yon sèl. M ap fè pas la bay pèp la, paske mwen menm, se mwen menm pèp la te fè pas la ba li ki fè m chita la a pou 5 an. Sa vle di otomatikman m fin fè 5 an pa m nan, se yo menm papa towo gwonde a, pèp ayisyen an, ki pou konnen li menm kounye a pou l vin di, men moun mwen vle pou m bay pas la pou lòt 5 an k ap vini. Pèsonn ankò. Mesye dam, resezi nou. Si nou nan dòmi, reveye nou. Se pa, m di nou sa, farin nan pa vin nan menm sak la. Pa gen bagay kon nèg konprann kòmsi w ap vin la, on fanm konprann w ap vin la pou vin chita kote nou wè m chita la, epi se paske entèl di se nou k pou chita la. On grenn entèl ki genyen, pèp ayisyen an. 12 milyon moun k ap viv isit, 4 milyon k ap viv nan dyaspora. Sa vle di, n ap pale de adilt yo, anviwon 7 milyon moun ayisyen, dizon 8 milyon, si gen nan dyaspora tou nou mete yo ansanm, k ap viv, ki adilt anndan peyi a. Se yo k ap gen mo yo pou yo di. Se pa pou mwen. Se p ap janm ou menm. M di nou sa ankò, sa fini. Pa gen pèsonn k ap pèmèt ke sa fèt ankò nan peyi a. Pou yon gwoup kanpe pou yo di se yo k ayisyen, lòt moun yo pa ayisyen yo menm. Li fini nèt. M kwè ke nou konprann. Nou konprann byen ke jodi a, mwen pare, jan m toujou di l, pou nou fè yon wout, yon wout pèp ayisyen ki pral long anpil, paske wout devlopman, wout chanjman pa yon wout ki fasil. Se sa k fè m di nou pèp la, reveye nou, se sa k fè nou wè m vini avèk elektrisite pou ouvè zye nou, pou moun pa janm bouche zye nou ankò. Reveye nou. Reveye nou pou nou konn kote n soti, ki bò nou ye jodi a, e ki bò nou vle ale. Twòp blòf anndan peyi a. Twòp manti. Twou manti pa fon. On nèg ki vle vin dirije Ayiti, fè kanpay ou. On fanm ki vle vin dirije Ayiti, fè kanpay ou. Epi pèp la, ou menm, pran san w pou chwazi moun pou vin bay destine w. Paske ou se ou menm ki mèt desten w. Pa gen pèsonn, se sa demokrasi di, ki ka mèt desten w, se ou ki mèt li. Antouka, nou konnen, jodi a, m pa t vle twò twò long avèk nou. Se sa k fè m konnen gen de kesyon ki kòmanse poze, e kesyon yo ka mande de repons ki long. M ap mande ki si gen kesyon ki poze pou m ta kòmanse wè yo, pou m ka kòmanse reponn nou. Enben, bon, gen lè gon premyè kesyon. Gon premyè kesyon ki soti, sa se Mibalè, Christopher Jean Charles. Prezidan, kòman w entèprete repons popilasyon an bay ak koze kidnaping nan jodi a? Tout kote w pase, se yon sèl pawòl tout moun ap denonse kidnaping. Entèpretasyon pa m Jean Charles, li senp. Se di m di ke pèp la se yon pèp ki gen matirite. E pèp ayisyen an kòmanse grandi. Lè l gen bagay ki fè l mal, li montre otorite yo, li montre lemond antye, men ki reyaksyon l fè e se nan demokrasi. Se konsa pou sa, pou l kontinye fèt. E nou menm, wòl pa nou, nou pa la pou nou denonse kidnaping. Nou la pou nou goumen kont kidnaping. Se garanti sa ke m ap ba ou Jean Charles. Batay la, s on batay, s on SPS, san pran souf, ke n ap mennen nan pi wo nivo Leta a kont kidnaping nan, e n ap kontinye mennen l pou ke moun ki konnen w ap itilize kidnaping, m vle pale de marenn kidnaping, parenn ni, w ap itilize l a dè fen politik, a dè fen destabilizatris, n ap rive sou ou. Se sèl sa m ka di w Jean Charles, n ap batay, se pa tout estrateji ke nou oblije mete piblik, men n ap goumen pou nou mete men nan kòlèt tout moun ki anpeche pèp la viv trankilman. Pwochèn kesyon, se. Tabar Gustave Chamant. Nan diskou ou te fè premye janvye pase a, ou te di pèp ayisyen an ane 2021 an se ane konstitisyon, eleksyon ak elektrisite. Jodi a nan ki nivo nou ye ak gwo dosye sa yo? Hum! Sa se yon gwo kesyon monpè. Bon, pou n bay yon ti detay senp, pou afè konstitisyon an, nou wè m sot pale de zafè kat didantifikasyon nasyonal la. Paske nou ap goumen pou ke nou menm nan nivo Leta a, nou kenbe dat 25 avril la pou referandòm nan. Men konnen ke dat sa trè sere, men n ap batay pou n kenbe l. Dayè, nou te fè yon gwo reyinyon semèn dènyè, dizon jedi dènye, avèk tout antite yo, avèk de moun nan entènasyonal la, m vle pale de Nasyonzini, OEA, avèk konsèy elektoral pwovizwa la, avèk komite konsiltatif la, avèk gouvènman an, e pou n te chita pale avèk chèf polis la ki te la, premye minis, pou n te fè yon gwo chita pale sou zafè sekirite, sou zafè òganizasyon referandòm ak eleksyon yo, e nou te klè avèk tout otorite sa yo, nou te di yo dat 25 avril la, se yon dat bitwa pou nou, se li nou vle kenbe pou referandòm yo. Sa se pou konstitisyon an. Pou tèks konstitisyon an tou, yonn nan reprezantan komite a ki te la, yo te ban nou garanti ke tèks la ap soti sou pe. M pa konnen si antretan pandan n ap pale la, si li soti deja, men mwen menm nan palè m poko resevwa dokiman pa m nan, paske tèks la ap piblik, yo ap voye l bay tout antite yo, men nan ka pa nou, mwen menm m poko resevwa l sou biwo m la, m poko genyen l. Petèt si l rive, li gen dwa nan kabinè mwen, li poko rive jwenn mwen sou biwo m, men mwen konnen ke tèks sa, semèn sa a, li sipoze piblik, li sipoze soti pou tout moun alawonnbadè. E m te mande Komite Konsiltatif Endepandan an, se pou premyèman tèks sa, yo te di m l ap soti an fransè dabò, men m te di tou, fò yo demele yo kou mèt Janjak pou tèks la tradui an kreyòl tou. Sa li enpòtan. Non sèlman fò l soti an fransè, men fò l tradui an kreyòl paske gen anpil moun se sa y ap tann pou yo wè, pou yo ka konprann tèks la pi klè, paske tout kote k gon ti akwo se pou tout moun pale sou li pou n kapab gon tèks ki klè, ki kòrèk pou tout moun. Nan zafè eleksyon an, bouche doub ap mete, travay ap fèt pou nou respekte mwa septanm nan, jan n te di l la, pou eleksyon fèt nan peyi a. Men jan nou konnen an, konstitisyon an se 25 avril, apre vòt konstitisyon an, lwa elektoral la ap soti, nou te toujou di sa, se ou menm pèp la, se ou ki chèf. Si w vote wi, ou vle lòt konstitisyon an, tèks sa pase, sa vle di pwochèn eleksyon ap fèt sou li, se nòmal, e nou menm se sa nou ta reve, paske mwen m ap di nou sa, jan m toujou di nou, ke Konstitisyon 1987 sa a rive nan bout li. Apre 34 an, nou pa ka sipòte, se yon azipopo, nou pa ka sipòte l ankò. Paske konstitisyon sa a mete tout Ayisyen dozado. Li mete yon wòch nan men senatè, yon wòch nan men prezidan, yon wòch nan men depite, yon wòch nan men moun koudèkont, yon wòch. Ou pa ka prete pou nou tout ap goumen ak nou tout. Kòman o pli wo nivo de leta pou nou pou pa gon amoni, pou pa gon sinèji, pou pa gon senbyoz. Se pou sa ke yon nouvo tèks li enpòtan pou m pa di li endispansab jodi a, si n bezwen mete peyi a sou wout chanjman tout bon vre, nou bezwen mete peyi a nan stabilite. Kounye a pou n pale de zafè kouran an. Pa bliye. Premye janvye m te di nou ke m ap travay jisko, m kwè m te ban nou 31 mas, gon yon seri de kote nan peyi a k ap kòmanse limen. Mwen menm fò m di nou, jan m tande tout moun ap soti kalandriye pa yo, mwen m gen pou m soti kalandriye kouran tou. Pèp la, nou mèt ret tann mwen. M ap soti kalandriye kouran, men nou konn kòman m ap soti kalandriye pa m nan? M ap soti l pa mwa. Kalandriye mwa fevriye a, nou sipoze genyen l nan fen semèn nan. M ap ban nou kalandriye kouran mwa fevriye a. Sa vle di tout komin k ap pase 24 sou 24 pou mwa fevriye a. Le 28 fevriye, M ap soti kalandriye mwa mas la, oubyen premyè semèn mas. M ap ban nou kalandriye mwa mas la. Premye semèn avril, m ap ban nou kalandriye mwa davril la. Chak mwa, m ap ban nou kalandriye kouran. E jiskaske mwen fin mete kouran nan 147 komin peyi a. Jiskaske m fin met kouran nan 572 seksyon kominal. Nou sonje seksyon kominal yo? Sa m te di pou yo? Kay pa m klere a. FENAKA, FENAZEC, pa bliye, gon travay ki kòmanse fèt depi 2017. M kwè 2018, je crois. Sou, se yon baz de done k ap monte pou idantifye fanmi k ap viv nan seksyon kominal yo. Mwen wè rapò a, m kwè nou rive sou 200 mil fanmi konsa. Gen seksyon kominal ki poko bay rapò pa yo. Kazèk yo, reveye nou. Pou n kòmanse voye enfòmasyon yo bay ANACÉ, paske moun ki nan baz de done yo, se yo k ap jwenn, k ap benefisye de sistèm solè endepandan sa a, paske pa bliye, nan seksyon kominal yo, gen de moun ki viv a 2 kilomèt, 3 kilomèt yonn de lòt. Sa vle di nou p ap ka konstwi yon rezo elektrik. Se pou sa nou deside monte yon pwogram ki rele Kay pa m klere pou n bay de sistèm elektrifikasyon ki mache ak solèy endividyèl, k ap gen limyè, k ap gen kote pou chaje telefòn ou, k ap gen kote pou kapab konekte radyo tou. Sa vle di, se tout kote nan peyi a. Mwen menm, mwen tou di nou sa, kalandriye pa m nan ap kòmanse nan fen semèn sa a. E l ap fini jiskaske m fin limen tout peyi a. E m ap ban nou yon kalandriye, l ap piblik chak mwa. Jiskaske 7 fevriye 2022 rive, w ap gen kalandriye w chak mwa. Men ki vil k ap limen. Men ki seksyon kominal k ap limen. Pou konnen ou menm k ap viv nan peyi a, se dwa sa ke w genyen. Dwa pou w gen kouran, se dwa pa w. Pèsonn pa ka retire dwa sa nan men w. E m di l, kèlkeswa moun nan, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa richès ou, kèlkeswa kontak ou, ou pa ka retire dwa sa nan men pèp ayisyen an. Paske mwen menm se mwen l bay pouvwa ki pou pwoteje l, ki pou pwoteje dwa l, dwa l pou l gen limyè, pou l ka sispann etidye nan lanp tèt gridap la. Se yon dwa ke l gen. E se yon dwa ou pa ka retire nan men l. E se yon dwa tou, m p ap kite w retire nan men l. Se sa ki enpòtan an. Se pa ke w pa ta vle retire l nan men l non. Men m p ap kite w retire l nan men l. Paske se pou, se dwa sa l genyen e se pou sa m ap batay. E m konn chanjman sa, se li ki difisil. Se li ki boule peyi a, se li ki kraze peyi a, se li ki, li pran tout koulè. Men kèlkeswa koulè l pran, mwen menm m klè, kèlkeswa koulè l pran, m ta swete, si se yon penti a lwil, m ap gen tinè m met ladan l, m delye l. Si se a lo, m ap met dlo ladan l. Paske kèlkeswa koulè l pran, m ap kanpe pou ke peyi sa a, mwen di l, fò l gen limyè, menm jan ak tout peyi nan Karayib la. M pa vle, anvan m kite pouvwa a, pou gen 7 milyon Ayisyen ki nan fènwa ankò. M di l, e se la m ap kanpe. M vle ke 7 milyon Ayisyen sa a, li ka vin 700 mil. Li ka vin 600 mil, li ka vin 500 mil. Men pandan mwen menm mwen la, m ap bese to sa a. Cette histoire de, nan 43 milyon Ayisyen k ap viv nan Karayib la, gen 9 milyon ki pa gen kouran, e gen 7 milyon se ann Ayiti y ap viv la, m pa vle l. Mwen di non. Mwen di non nan non pa w, nan non pèp ayisyen an. Ou menm k ap viv nan Bèdeyèn ki nan fènwa. Ou menm k ap viv nan Gran Gozye ki nan fènwa. Ou menm k ap viv nan Karis ki nan fènwa. Ou menm k ap viv nan Koray ki nan fènwa. Se nan non w mwen di l. Ou menm k ap viv nan Tènèv ki nan fènwa. Ou menm k ap viv nan Answouj ki nan fènwa. Se nan non w mwen di l. Ou menm k ap viv nan Lyankou, nan Vèrèt ki nan fènwa. Se nan non w. Se nan non pa w ke m di l. Ou menm k ap viv nan Ansagalè, nan Pwent a Rakèt ki nan fènwa, se nan non w mwen di l. Se nan non w ke m di ke peyi a, 7 milyon Ayisyen p ap ret nan fènwa anvan m ale. E m di l, nou wè m di l avèk yon ton ki anime, men m di nou l fè mal. Paske lè m gade de moun ki ta sipoze ap la pou mete limyè nan zye moun, se yo k ap met fènwa nan zye moun. Jodi a mwen menm mwen di sa, se pou sa w te vote m. Ou te ban m pouvwa pou m pran chaj. E chaj mwen m pran l pou m klere peyi a, pou m klere zye w, pou m fè w sot nan fènwa, e se pou sa m ap travay. Mèsi anpil. Ban m pwochen kesyon an, silvouplè. Moun yo, dyaspora, m ap di nou si nou wè ton an ton jan monte, se paske gon seri de lougawou isit lè w ap goumen avè yo, fò w montre ke w pare pou goumen avè yo. Paske lougawou lè l monte sou do kay ou, se sèl ou voye sou do kay la pou l pa monte sou l ankò. M plen sèl pou nou. Paske afè kouran an, m di nou sa, m mache sou kote nèt ladan. Lòt kesyon an, kat idantifikasyon nasyonal la, se li ki pòt dantre eleksyon yo. Kouman ou evalye travay ONI ap fè jodi a sou teren an pou pèmèt popilasyon an fè kat la san difikilte? Sa a se yon zanmi Gonayiv, se Pierre Richard, yon zanmi Gonayiv. M ap di w ke m sot pale de kat la la a, dayè ou tande sa m di pou ONI an. Nou menm, nan nivo pa nou, nou fè tout sa pou nou te fè. Lè nou rankont, lè nou te evalye sistèm ki t ap fè kat nan peyi a, ansyen sistèm nan te gen yon grenn enprimant. Nou konn konbyen kat enprimant sa te ka fè pa jou? Sèl enprimant lan, li te ka fè 600 kat pa jou. Jodi a gen 41 enprimant nan ONI ki ka fè anviwon 50 mil kat chak jou. Pou m presize, m kwè 54 mil ou 56 mil kat. Sa vle di nou ka enprime 50 mil a 54 mil kat, 56 mil kat chak jou. Nou gen 41 enprimant. E se yon sistèm full otomatik. Pandan ou menm, kote w ye pa egzanp, ou nan Gonayiv, ou ale, ou fè kat la, menm kote a y ale, yo Nan apremidi, yo dechaje aparèy la, li ale via entènèt dirèkteman nan sèvè santral la Pòtoprens, kat la tou enprime. Sa vle di se pou m di nou ke ONI li menm li pare. Pou zafè anrejistreman, ONI gen kapasite li ka anrejistre plis pase 80 mil moun chak jou. Sa vle di konben moun ki rete nan peyi a ki poko anrejistre, se petèt anviwon 2 300, 2 milyon 300, 2 milyon 400 mil moun. E poutan, pwoblèm nan, ONI ap fè ant 12 et 15 mil, pafwa 10 mil kat chak jou. Pwoblèm nan se nan zafè ak de nesans lan. Se pou sa, m ap di w li byen Richard, n ap batay, ou nou wè m sot pale a minis jistis lan, e m mande sa, se pou ak de nesans malere malerèz sa yo. E dayè, ONI gen yon travay ke mwen kwè ke premye minis lan te mande ki pou te fèt, m kwè ke travay sa ap fèt kounye a, pou yo kapab fè yon katografi, sa vle di pou yo fè, pou yo gade tout kote ke ONI ap fè kat, pou yo wè kote ki gen plis pwoblèm yo. Sa vle di kote ki an wouj yo, kote ki gen pwoblèm yo, epi pou n peze akseleratè a sou zòn sa yo, pou n pèmèt moun yo, yo ka gen kat yo, paske pa bliye, kat idantifikasyon nasyonal la, se pa yon kat elektoral sèlman, se pa pou eleksyon sèlman. Li la pou idantifye w nan tout kalite bagay ke w ap fè nan vi w, paske se yon veritab kat didantifikasyon nasyonal ke li ye. Sa vle di, se yon moun, yon kat. Pa gen kesyon de lontan ou konn tande nèg ap pase pa dèyè, nèg pral nan eleksyon pou yo gen volim kat yo epi sa w tande a, zonbi yo mouri pa gen zonbi ankò. Cette histoire de zonbi ki pral vote pou moun, pa gen bagay konsa ankò. Chak moun kounye a ou vle vin pran pouvwa, ou vle vin palmantè, ou vle vin depite, ou vle vin sa w pou ye nan peyi a, majistra, prezidan, touse chemiz ou, lase bòt ou, pran mòn pou ou. Pèp la ap tann ou. Pwochèn kesyon. Nan domèn enfrastrikti, nou konsyan de jefò administrasyon lan ap fè toupatou nan peyi a. Èske w ka fè pou pèp la yon bilan de reyalizasyon nan zafè wout, èpòt, pò ak enfrastrikti agrikòl? Se yon kesyon, se yon moun Tomasen, se Saint Just Calix. Calix, m ap di ou ke si pou m ta kapab fè tout yon rale la nan, li t ap, nou t ap pran tout apremidi a. Paske fò w pa bliye, fò m ta kòmanse depi nan achte ekipman yo. Dayè nou wè la a, mwen menm se konsa m toujou di l ke rèv pa m se te ekipe tout peyi a nèt. Sa vle di mete bouldozè, mete eskavatris, mete lodè, mete kamyon, mete bako nan tout peyi a ki pou te pèmèt mete bon stasyon Total pou etid topografik yo fèt. E se sa nou te fè. Nou fè sa, e jodi an fò m di ke gen plizyè kote nan peyi a, m p ap kapab site tout. Men pa egzanp, si n pran yon depatman tankou Grandans, nou wè ki sa k fèt ladan l, depatman Sid. Aktyèlman m konnen gen de wout, m konnen gen travay k ap fèt sou wout Senjan. Mwen te mande moun, moun se Domon, se sa? Moun Dimon, je m'excuse, k ap tande m, k ap gade m la. M pa bliye nou, moun Dimon m yo. Sonje nan kanpay, Dimon se yon seksyon kominal ki sou Pò Sali. Nan kanpay, mwen te al Dimon e mwen te pwomèt nou wout la. M mande direksyon depatmantal Sid la pou li gade avèk lidè yo nan Dimon, gade avèk kazèk la sitou, nan seksyon kominal Dimon, pou nou wè èske travay yo yo kòmanse deja, si yo poko kòmanse, pou nou konnen nou voye yon rapò pou minis travo piblik lan k ap gade m, k ap tande m la a, paske sa a se te yon kote m t ale e moun yo ap tann, m kwè yon 4 oubyen yon 5 kilomèt wout y ap tann li nan men m. Minis, akselere sa pou mwen atravè direksyon depatmantal Sid. Nan zafè pon, nou konnen moun Lèzanglè, m te travèse rivyè a pye, m te pwomèt nou li, m konnen pon an, li pral, la pral konstwi la. E pa bliye, m p ap vin nan poz premyè pyè a non, m ap vin nan vizit travo yo. M ap tann yo kòmanse bat pye yo, moun Lèzanglè nou mèt tann mwen. Depi pye yo kòmanse bat, sa vle di gen travay ki kòmanse fèt. Paske se menm konpayi ki fè bèl pon sou wout Grandans yo, bèl pon ki ale sou lavale Jakmèl, gon bèl pon nan zòn ki lye Peredo avèk Marigo tou, se menm antrepriz sa k pral fè pon nou an, paske se yon bèl pon m mande pou nou, e se yon pon k ap mezire 206 mèt de lon. Sa vle di se yon gwo tonton pon. E mwen kwè ke m pwofite okazyon an tou, paske fò m di l moun ki fè sa ki bon yo, gen depite, se misye se misye ki pi, se te dwayen daj, Dalvi, ki te konn rann mwen lavi enposib nan zafè pon sa a. Monchè, lè m pwale, m ta swete ke misye la pou m al vizite travay yo, paske li klè, moun k ap viv lwen, lwen, lwen yo, se moun yo ye menm jan ak nou. Nou pa la pou n abandone yo. Wout Kafou Jòf k ap fèt, ki pou rive Ansafolè a, jodi an, travay ap fèt nan wout Kafou Jòf sa a jou e nwi. Tout moun ki te konn di se manti, gen moun ki te konn mande m, prezidan, kot wout Kafou Jòf la? Enben, jodi a, pa mande m ankò, al gade l a zye w. Pa vin mande m kot wout Kafou Jòf. Pran machin ou, ban m ba w si se Pòtoprens ou rete ki bò pou fè. W ap desann, vire Kafou Douya, pran wout 9 pou ou, pase, w ap pase Kabarè, Akayè, Senmak, Gonayiv. Lè w fin kite Gonayiv, a petèt 4 kilomèt, 5 kilomèt de Gonayiv, w ap wè yon ponp gazolin Total epi wout Kafou Jòf la, la goch ou la. Kon w antre ladann, w a wè kisa ki wout Kafou Jòf la. Nou pa bezwen mande m kot wout Kafou Jòf la ankò. Mesye ki itilize sa yo kòm alibi politik la, li fini, wout Kafou Jòf la ap fèt. Moun Mòn Chen yo. Moun sa yo, pèsonn pa janm mande poukisa yo rele mòn nan Mòn Chen. Gen de moman ke w rive, se sa 4 pat pou monte mòn nan. Tèlman l pa bon. Enben, jodi a, Mòn Chen an, m kraze sa. Sa vle di yon nonm ki pral bezwen fè kanpay lòt semèn nan, nan ba Nòdwès, chèche yon lòt sijè, Mòn Chen an pa la ankò. Sa vle di, moun Grandans, lè m te rive Jeremi, m sonje ki eta pis Jeremi an te ye. Jodi a, nou genyen yon ayewodwòm ki gen yon bon pis sou li, e yon ayewoga ki nòmal, e nan nivo enfrastrikti ayewopòtyè yo, aktyèlman m konnen travay ap fèt nan ayewodwòm Mòl Sen Nikola a, m konnen travay ap fèt nan ayewodwòm Bèladè a, mwen konnen travay ap fèt, genyen vizit, m kwè jodi a menm k al fèt nan ayewodwòm Wanament, mwen konnen ke travay pral derape nan ayewopò entènasyonal Pòdepè a. Sa vle di travay ap kòmanse fèt la, m panse ke anvan kanaval la yo sipoze derape paske afè de Pòdepè a ni m pa konprann anyen. Se tankou se yon operasyon kout pwen. Soudevlopman an pran yon seri de kout pwen nan Pòdepè, se KO. Se tankou se yon match, se yon match, se yon match bòks. Soudevlopman kont devlopman, devlopman nan Pòdepè mete soudevlopman KO. Lopital ap konstwi, santral elektrik ap konstwi, wout Nòdwès ap konstwi, vil Pòdepè, wout ap fèt ladann, rezo elektrik pou entèkonekte Pòdepè ak Senlwi di Nò. Sa m ap di, e bagay k ap fèt kounye a, al gade. Paske kounye a papa pa gen benyen kache lonbrit ankò. Wout k ap soti Jan Rabèl ki pwale vè Mòl Sen Nikola an pasan pa bòdemè Jan Rabèl ap konstwi kounye a, al gade. Paske tou manti pa fon. Nou fè tout tan nou, nou chita n ap pale, men nou refize konprann ke nou pa ka pale nèt fò n travay. Nan zafè enfrastrikti agrikòl yo, baraj Maryon, travay k ap fèt sou priz Dibrèy, sa vle di Dibrèy, moun di 6 mwen yo k ap tande m la, m konn afè komin nan, m pa konn kilè piblikasyon ap fèt, men m konnen ke gen travay k ap fèt sou sa. Nou mèt mete yon wòch dife sou kè nou, paske nou konnen se te, se te sa m te, se angajman m te pran avè nou lè m te pase di 6. Direktè jeneral edh la di m pou zafè rezo elektrik la gen travay k ap fèt, m tou anonse nou ke santral Okay la, nan kalandriye m pral bay yo, nou pral tande ki dat tou di 6 ap limen. Paske kalandriye ap kòmanse bay, jan m di nou la, nan fen semèn sa a, pou mwa fevriye. Si nou wè non nou pa soti pou fevriye a, nou pa bezwen pè. Nou tout ap pase nèt nan bakaloreya. Pa gen moun k ap, non ap rete nan antèn. Sa vle di gen dwa se nan lòt mwa a, non pa w pral soti. Non tout komin nan peyi a ap soti. Pou zafè enfrastrikti agrikòl yo, m pale de Dubreuil, m konnen gen de travay k ap fèt, m remèsye bayè a ki finanse travay sa yo. M konnen ke Bank Mondyal tou finanse anpil travay pou nou an matyè denfrastrikti woutyè. Pa egzanp, nan zòn Mayisad, m konnen ke gen yon dlo ki te manke pran m pandan kanpay elektoral la. M te pran angajman avèk nou moun Mayisad. M te di nou dlo sa a, n ap sispann janbe l a pye. Depite Beaugé, m pa bliye w, paske m sonje ki sa w te fè, sa w jwe nan lespri m pou afè pon sa yo. Enben monchè, ou te konsidere, ou te di se yon mirak si pon sa yo, lè yo te rive fèt, men jodi a yo tout fèt. Sa vle di pon sou Rio Frio, tout pon yo fèt. Se yon sèl pon m manke pou m janbe sou Savann Dyann nan, m kwè se rivyè a rele rivyè Kano m kwè, m pa sonje non rivyè a byen. Se yon lè w fin kite Mayisad, pou janbe pou ale sou Savann Dyann pou n ka janbe Sen Michèl de Latalay. Men ant Sen Michèl de Latalay pou ale vè Sen Rafayèl, tout pon yo fèt. M konnen Bank Mondyal konstwi tout pon sa yo, sa vle di nou mèt al gade pou nou wè yo. Moun Dondon ki toujou ap fon plenyen pou wout la, m ap di nou mete yon wòch dife sou kè nou. M pale avèk konsène yo sou zafè rès wout ki pou soti Sen Rafayèl ki pou rive Baryè Batan an. Leta ayisyen li menm li pran angajman sou Baryè Batan vè Kafou Mena, men gen dot diskisyon k ap fèt la kounya pou ti moso sa ki petèt mwens ke 28 kilomèt ki pou soti Sen Rafayèl ki pou rive Kafou Mena. Mwen mande nou pasyans nou, paske travay yo anpil. Nou pap kanpe e nou pap fè bak. Se sa m di nou. Paske se batay kont soudevlopman, se la m prale. Sa vle di moun koray mwen yo, m konnen ke nou, mòn nan nou te rele mòn nan mòn Wowo, nou te ba l non depite Papillon, m vle pale de Wòch Myèl. Sa vle di Wòch Myèl gen yon 2 kilomèt, dizon 1,6 kilomèt ki asfalte. Men nou mande ministè travo piblik lan pou izin asfalt nan Grandans lan, fòk li enstale, menm jan m mande izin asfalt nan depatman Sant, fò l enstale tou, pou ke Leta gen kapasite pou asfalte wout sa yo lè yo merite sa. Wout ki pou soti Jeremi pou ale Lèziwa an pasan pa Dam Mari, m konnen gen lè w fin kite Chanbelan, gon mòn, se Dezòmo ki gon seri de dan wòch ki men wotè konsa. M mande minis lan deja pou ke direktè depatmantal la, an atandan ke yo fin fè tout travay la, m konnen yo t ap fè ouvraj pou rive Mafran, men omwen pote yon amelyorasyon, si se yon 2, 3 kilomèt, atravè fon dantretyen woutye ke yo ka fè nan mòn sa a, pou evite dan wòch sa yo, pou moun Dam Mari, moun Ans Deno avèk moun Lèziwa ka rale yon souf. Moun Abriko, m konnen n ap soufri tou, men m konnen ke gen travay ki te kòmanse fèt, m mande pou yo kontinye. Sè ke se tout kote nan peyi a n ap travay. M konnen gen pawòl ki pale pou moun nan zòn wo nòdès yo. M konnen ke gen travay k ap fèt pou ke mòn trennen lè w soti Bwadlorens pou ale Karis, mòn sa a se te yon mòn tèt chaje. Mwen konnen gen de angajman ki pran deja atravè BMPAD, atravè ministè travo piblik. Bagay yo pa fasil pou vil yo, vil Wanament. Mwen konnen ri m te pase ladann ki pa t bon ditou a. M te pase ladann labou, men m konnen ke kounye a m pral, m ta sipoze ale Wanament. M poko, m ap fin gen garanti an petèt demen ou mèkredi, vandredi. Si m rive, m klè pou m di direktè depatmantal la asire w ke ri m te pase ladann nan, nan labou a, ke se sou beton m pral pase kounye a. Paske tout moun pran angajman. Tout moun! M pale de ri Senpyè, ki se yon ri ki trè long, ke pou n asire nou ke se sou beton m pase, paske mwen menm mwen di l, moun yo, se yo ki te vote m. Se yo ki te vote m e se pou yo m ap travay. Travay k ap fèt nan nivo Pòtoprens, kwadrilatè k ap fèt nan zòn Palè kote m ye la a, ki pou beton, ki pou asfalte avèk beton bitimine tout zòn sa a pou n ba l yon lòt frechè. Mwen konnen tout travay sa yo, yo pa kanpe. Baraj Latanri ki a petèt plis de 60 pousan kounye a, baraj ki pral konstwi tou sou rivyè Masak, m mande ministè agrikilti pou l peze akseleratè a pou mwen sou Masak la, paske m pa ka kite pouvwa sa a pou priz sa a pa fèt sou rivyè Masak pou moun nan ba Maribawo jwenn yon ti moso dlo pou wouze tè diri yo. Sa vle di tanpri fòk travay sa a fèt e fò l fèt prese prese minis agrikilti a ouvè zye w. Travay k ap fèt nan Baradè, moun Baradè m yo, m konnen ke nou t ap soufri anpil nan zafè chak tan rivyè a desann, se nan Chanmòt pou n ale. Jodi an, n ap travay pou ke devyasyon rivyè a fèt. M wè anpil bouldozè, anpil travay ap fèt. Mentnan pou zafè pò yo, nou sonje m te pran yon ti desizyon depi nan mwa jiyè, bagay la pa t fè gwo kont. Sa vle di lajan APN nan, m te fè l tounen nan plas li. Sa vle di avèk, sa vle di APN kounye a gen tout kòb li nan men l chak ane. E se pou sa nou pran desizyon, nou konstwi 5 debakadè avèk 3 pò ki pral konstwi la. N ap konstwi debakadè nan Ansamason nan Il Kayimit, n ap konstwi yon debakadè nan Pwent Sab Il Kayimit, n ap konstwi debakadè nan Obas nan Gran Boukan, n ap konstwi debakadè Gran Boukan tou, e n ap konstwi debakadè nan Peti Twou de Nip. Paske li pa posib lè yon moun rive Ti Twou, ou bezwen pran lanmè pou w ale Gran Boukan. Pafwa, gon debakadè ki jis baradè, epi wout la pafwa konn bay pwoblèm. Se sa k fè nou pran desizyon pou konstwi tout debakadè sa yo. E nou pral konstwi yon debakadè tou nan Ansagalè, nan Lagonav, n ap konstwi youn nan Pwentarakèt, nan Lagonav. E pò Gonayiv la, moun Gonayiv, m kwè nou pale de sa anpil. Aktyèlman, gen travay k ap fèt, n ap koupe tout bato ki fè nofraj nan pò a pou n mete yo deyò, pou ke pò Gonayiv li konstwi, menm jan ak Senmak jodi a ki gen yon gwo aktivite, anpil bato k ap soti nan peyi etranje ki rive Senmak, pou n al mete aktivite sa a tou Gonayiv. Pò sa ap konstwi, pò Mòn Sen Nikola pral konstwi, pò Pòdepè tou, m konnen ke pandan kanaval la, etid yo ap vin finalize paske gon teren pou yo ekspwopriye, m konn ekspwopriyasyon teren an pral fèt, pou pèmèt ke lajan sa a ki rantre nan APN nan, li vin sèvi w. E tout lòt kote k poko gen debakadè yo, m ap mande nou, atravè majistra yo, atravè kazèk nou, kòmanse fè ti plenyen pou m tande pou yo rive nan zòrèy mwen. Paske mwen la pou m sèvi nou, pou nou kapab gen tout enfrastrikti, se jefò sa ke administrasyon pa m nan ap fè, pou ke gen wout nan peyi a. Moun Tènèv yo, m konn nou plenyen anpil, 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 anpil. M pa bliye nou. M konnen ke gon pati nan wout la ki ekstrèmman difisil, men direksyon depatmantal Atibonit lan, li gon fòt konsantrasyon sou Gwo Mòn, Basen Ble a. Se sa k fè nou wè li poko voye zye gade nou, men n ap travay pou ke nou menm nan Tènèv, m konnen sa, m t al Tènèv, mwen konnen ke se pa yon bagay ki bon pou eta wout sa a ye. E mwen kwè tou, nan moun Ans Wouj yo, sonje m te pale avèk nou, sa gen petèt 3 ou 4 mwa lè m t al Ans Wouj, Mòn Lapyè, li pa bon menm. Mwen pase ladan l, mwen te wè l. Men konnen tout bagay yo pa ka fèt yon sèl kou. M te voye yon mesaj kon moun Ans Wouj te voye pou mwen nan dyaspora a. M te voye mesaj la bay direktè depatmantal travo piblik lan e m te voye l bay minis travo piblik lan tou. Men m ap di nou ke repons ke m jwenn, direktè depatmantal la di m y ap travay pou yo jwenn yon pwogram swa nan fè oubyen yo menm dirèkteman pou yo wè kouman yo ta kapab mete yo ta kapab betone yon pati nan mòn Lapyè ki se yonn nan zòn ki pi difisil nan wout Ans Wouj Gonayiv la. Antouka, si gen lòt moun mwen bliye, pa fè jalouzi. Konnen ke ba yo anpil, menm jan nan moun Ansapit yo, wout entènasyonal m te mande ki pou soti Ansapit pou rive Fon Parizyen an, m gen nouvèl ke etid yo, nou wè m t ap mande a, etid yo, yo kòmanse gen travay k ap fèt atravè Bank Mondyal. M te pale avèk reprezantan Bank Mondyal la nan ministè travo piblik, m pale ak minis lan tou. Se ke tout pwen kritik yo pral manyen yo. Pou nou konprann sa yo rele pwen kritik pèp la, sa vle di yon pwen kritik nan yon wout, se kote ki fè ki ka bloke w pandan dè jou oubyen dè zè. Pa egzanp, yon rivyè. Pa egzanp, yon zòn kote ki gen deboulonnaj tè. Sa vle di yo pral gade pou yo wè nan yon premye tan, tout pwen kritik ki gen ant Ansapit e Fon Parizyen yo pou yo manyen yo, e answit pou etid la li fin fèt pou ke nou travay sou wout Ansapit la ki rive Fon Parizyen an. Gen dwa pandan manda m nan m pa wè l, paske pa bliye se 1 an sèlman k rete m, men gen dwa se yon lòt, se sou lòt prezidan an, se klè ke wout la vin fini, men nou p ap rete bra kwaze, n ap travay. Menm jan m konnen apèl dòf fèt sou Plezans vè Kafou Enri, paske lè nou soti Kafou Enri pou nou rive Plezans, depi w fin kite Mamlad, wout la trè movèz. Nou ap travay sou sa. Nou konnen pati Plezans Kankòk la ap fèt. Moun Kankòk yo, m te desann pale avèk nou, nou te mande m rezo elektrik la. M kwè rezo elektrik la ap konstwi la kounye a, otomatikman santral Okap la. Depi nou tande dat santral Okap la nan kalandriye ke m pral bay chak mwa yo, depi nou tande Okap sòti, konnen nou menm, nou pase tou. Konnen ke Kankòk ap tou limen. Men pati wout ki soti Kankòk pou rive Lenbe a tou, nou kwè ke nou mande minis travo piblik lan pou pale avèk Bank Entèamerikèn de Devlopman pou wè si yo te kapab fon yon gre a gre avèk konpayi sa a ki la a pou ta ka pèmèt moun yo rale yon souf nan wout la. E moun ki rete nan zòn kay papa m yo, nou sonje ke m te toujou di ke se wout sa a ke m t ap fè an dènye, men malerezman papa m mouri, li pa gen tan wè wout la ke m fè l. Mwen menm li fè m mal paske m t ap fè wout, se te premyè wout m te sipoze fè, m pale de wout Haut du Cap k al tonbe Madlin nan. Men mwen pale avèk reprezantan Bank Mondyal la tou, li di m ke y ap fè yon apèl dòf ki ap gen 3 lo, k ap gen ouvraj yo nan yon lo epi y ap fè wout la an 2 lo, ki pou pèmèt wout la li konstwi trè vit, e yo ban m garanti ke disi le mwa de jen, y ap kòmanse, ant jen e jiyè y ap kòmanse wout la. Se pou m di nou ke nou p ap dòmi. Bòdmè Kap Ayisyen, ke m pale a minis lan deja, pou ke gon pwoblèm pou sou komisarya a ki la a, pou yo deplase l, pou yo mete l anfas la, fò l fèt ki kab pèmèt pou yo pase avèk wout lan, pou boulva a vin tonbe nan ri 5 lan. E se boulva sa a, minis, asire w ke men met ladann paske m pa, anvan m ale, m p ap kite pouvwa a pou ke wout sa a pou l pa fèt. Anvan m ale, se pou boulva Kap Ayisyen an ki soti ayewopò pou al tonbe ri 5 lan, se pou yo asfalte l paske yo prèske fini. A tout ouvraj yo, tout travo da yo prèske fini. Sa vle di se revètman wout la sèlman k rete. An nou mete ponyèt pou nou wè si n a fini l. An gwo, m kwè m pale avèk nou. Si gen lòt bagay, moun otou di Nò, m konnen ke nou konn se lakay an m, genyen desizyon ki kòmanse pran pou ke labou ki gen nan mitan vil la, direksyon depatmantal Nòdès, li rezoud pwoblèm sa a, li ranbleye epi answit pou ke izin asfalt k ap monte nan Terye Wouj la, pou yo vin asfalte ri yo. Moun Terye Wouj, m konnen nou nan yon eta tou ki deplorab, se pou sa izin nan ap monte, se lakay nou l ap monte. Anpil jefò ap fèt, men tande, m mande nou kalm nou, m mande nou serenite nou, m mande lapè pou ke travay kontinye fèt pou nou, pou ke nou kapab mete yon nouvo prezidan nou menm pèp la, pou moun sa ke nou mete a, pou nou ba l devwa de mezon l, pou l kontinye fè travay nou. M pa konn si gon dènyè kesyon ke n te kab pran, paske lè a, bon, petèt si gen yon lòt kesyon m a ka bay yon chans, gen anpil moun k ap gade w la jodi a, prezidan. Ki garanti ou ka bay popilasyon an ke lapolis ap ka bay popilasyon sekirite alafwa pou referandòm nan ak eleksyon an? Sa son moun Chili, Santiago Chili. Joseph, Willy Joseph. M ap di w byen, Willy, nou wè peyi, eleksyon son obligasyon ke l ye. Menm yon peyi ki an tan de gè, lè eleksyon an rive, son trèv ke yo mande. Jodi a, son pwoblèm ensekirite ki genyen, son pwoblèm ki konplèks. M pa ka di son pwoblèm senp non. Men son pwoblèm ke nou menm nan Leta a, n ap mete estrateji deyò pou n fè lapè ak serenite retounen nan fanmi yo pou referandòm nan ak eleksyon an li fèt kòmsadwa. Men pa bliye sa m vle di w Willy. Ou gon seri de moun, ce sont des fauteurs de trouble, ce sont des nageurs en eau trouble. Moun sa yo, sèl sa yo la pou fè, yo la pou anpeche chanjman nan peyi a. Pa bliye pati sa. Ke nou menm, fò nou gen matirite pou nou konnen ke zafè referandòm nan se pa zafè prezidan Jovenel. Zafè referandòm nan se pa zafè ekip k o pouvwa. Zafè eleksyon se pa zafè prezidan Jovenel. Zafè eleksyon se pa zafè ekip o pouvwa. Bagay sa yo se zafè tout moun paske desten w se nan men w li ye, se nan sa yo pou w jwenn yon peyi ke w vle pou moun vin dirije w nan volonte pa w, men non pa nan volonte pa yo. Si gon dènyè kesyon n ap pran li pou n fini. La a sa se dènyè kesyon an ke n ap pran, se yon moun Florida, Woodley Camille. Depi w monte sou pouvwa a, w ap pale anpil de chanjman. Chanjman ap toujou prezan nan tout diskou w. Nan ki domèn aprè 4 ane manda ou estime ke w fè plis chanjman pou pèp la? M kwè sa ou pa menm te bezwen Woodly poze m kesyon sa, nou konn ti bagay la. Nan zafè kouran ou konnen se la m t ap di w epi dezyèmman se zafè konstitisyon an. M panse ke sa yo se de chanjman majè pou n chanje peyi a de direksyon. Sa vle di se tankou se yon U-turn ke n fè. Nou ta prale nan yon direksyon epi n tounen paske direksyon n ta prale ladann nan pa t bon. E se pou sa nou pran desizyon pou ke peyi a, jan m te fè kanpay la, m te di l depi nan kanpay mwen, chanjman. M te di l depi nan kanpay mwen, se ke Konstitisyon sa a, se yon gwo tèt chaje li ye pou fè demokrasi boujonnen anndan peyi a. E m te di l tou nan kanpay mwen ke kouran an se yon nesesite. E sonje, pi gwo bagay ke m te di ki fè ke peyi sa a manke kraze menm, se lè an jiyè, dayè se Florida m te ye lè m di sa. M kwè mwa jiyè oubyen out 2017, lè m di ke peyi a m pral met kouran 24 sou 24 nan 24 mwa. A, m ka di nou sa, mesye dam yo, yo goumen avè m. La guerre de l'électricité, m fè yon gè. Pandan 2 zan sa yo, nou wè sa k pase. Peyi a boule sou mwen. Men sonje m son an novanm 2019, nan yon diskou ke m te fè, le 18 novanm 2019, mwen te prezante nou ekskiz mwen. Paske franchman, e m ap di laverite a nan tout transparans, mwen pa t konnen si peyi a te gen de pwoblèm tèt tèrib konsa, de moun ki te rezistan o chanjman konsa, de moun ke se avantaj pèsonèl yo. Peyi sa a gon seri de verou ki met ladan l. Gen de kote ou rive avèk, ou konn wè gwo, gwo, yon seri de pens ke lapolis konn sèvi avèk li pou pete de chèn. Gen de kote ou rive menm pens sa yo pa ka sèvi. Lè sa a, ou konn sa ou oblije fè. Se tòch pou al chèche pou koupe yo. Men fò m di nou pèp la m koupe anpil. M pa di m koupe tout. Dayè, m pa t ap gen tan koupe tout nan 5 an manda. E se pou sa fò n egzije prezidan nou pral bay pouvwa la, fò n egzije l pou l kontinye koupe, pete verou yo. Paske twòp kadna, twòp chenn, fò l pete yo paske pa gen jan ke nou kapab chèche yon bon emansipasyon pou pèp sa a si nou pa deverouye tout kote ki verouye, tout kote k ap anpeche chanjman yo. Nan tout sistèm ki difisil yo, nan tout sektè ki difisil yo, se yon peyi tèt chaje, si w pran sektè finansye pa egzanp, se sèl kredi a la konsomasyon ki gen nan peyi a. Sa vle di, ban m ki kote, bon, jodi a avèk vini BNDA, Bank Nasyonal de Devlopman Agrikòl la, ou vin gon bank ki okipe l de agrikilti. Men kiyès ki okipe, ki bank reyèlman ki okipe de endistri? Ou gen fon de devlopman endistriyèl, men ki gon ti fon limite. N ap pale de bank. Sa di si yon moun ta deside, pa egzanp, an Ayiti la jodi a, peyi a gon gwo potansyèl, yon potansyèl pou afè siman. 10 depatman peyi a, chak depatman yo gon sit, yon kote, depi nou bezwen kabonat de kalsyòm, n ap jwenn pou nou ka pwodui siman. E poutan, Ayiti te gon izin siman, kounye a la jodi a, se yon moulen k ladan l. Sa vle di li pa izin ankò, yo pa eksplwate matyè premyè ke nou genyen yo. Se pou n di nou, bon, si n ta di ke w bezwen 300 milyon, 400 milyon dola pou monte yon izin, pou eksplwate siman. Bezwen nou an siman jodi a, li evalye a 4 milyon tòn pa ane. Konbyen izin siman ki gen an Ayiti? Zewo. Men sa pa janm deranje pèsonn. Sa vle di, ann pran domèn sa pa egzanp. Le domèn finansye an Ayiti. Gen dwa gen moun ki fache paske m di sa. Men sa a fò yo adrese l. Fò gen chanjman k fèt ladan l. Pou ke gen bon kredi ki vin fèt, pou ke nan moun ka jwenn opòtinite. Menm jan pa egzanp, mwen menm mwen vin nan yon pwogram ki rele PAPEJ, Pwogram a l'entrepreneuriat jeunesse. Men sa, nan chanjman ke m pale pandan 4 an, se yonn nan chanjman majè. Paske nou te fè yon pwogram pilòt, se te yon pwojè pilòt ke l te ye, nou te fè kredi a pou 150 jèn, 150 antrepriz jèn. Jodi a, fò m di nou, nou nan faz final pou 1000 antrepriz jèn. E trè pwochènman, nou gen pou yon gwo seremoni ki fèt pou nou lanse pwojè PAPEJ la pou 1000 antrepriz jèn. Sa vle di gen 1000 gwoup de jèn. Se pa yon sèl jèn, non. Sa vle di, m kwè minimòm nan se 3 jèn pou l ye. Minimòm. Li gen dwa 5, li gen dwa 7, li gen dwa 9, li gen dwa, men minimòm se 3. Sa vle di omwen gen 5000 jèn la a, nan 3000 pwojè ki te soumèt yo, gen 1000 pwojè, m kwè ke, paske se yon konkou li ye, 1000 premye pwojè yo, se pou montre nou peyi a, ki volim bezwen peyi a an matyè dantreprenarya. Nou lanse yon pwogram, nou lanse yon konkou, e nou lanse l via entènèt, paske te gen kowona, se pa an prezansyèl ke nou lanse l, se virtyèl. Nou gen 3000 enskri. Se pa 3000 jèn enskri, non. 3000 antrepriz jèn ki enskri. Ladan l, se yon konkou li ye, nou chwazi premye 1000 antrepriz yo pou nou ba yo kredi, se yon kredi m kwè k a 6 pousan, 6 oubyen, bon, m pa kwè se ozanviwon de sa ke l ap ye. Chanjman majè ankò, apa de 2 lòt chanjman m pale de konstitisyon eleksyon an, ann pale de bous yo pa egzanp. Yon bous dekselans ke nou mete atravè le FNE, le Fonds National de l'Éducation. Ane sa a pa egzanp, nan egzamen bakaloreya, nou fè yon konkou, nou pa di 1500 jèn ki rive an premye yo, non, non, nou fè yon konkou. Nou pran 1500 jèn, nou ba yo yon bous konplè pou katran. Sa koute Leta ayisyen 400 milyon goud. Sa vle di nou met lajan w nan, lajan pèp la o sèvis li. Sa vle di lè yon timoun, paran l goumen avèk li pou l fin fè filozofi, gen de nan timoun yo, gen de jou maten ke yo pral lekòl, se yon grenn sèl yo mete anba lang yo. Gen gwo towo la, lè m ap pale de grenn sèl mete anba lang yo, yo pa menm konprann sa. Paske yo menm se de moun pafwa ki pa konprann ke peyi sa a, gen plizyè kategori moun k ap viv ladan l. Enben gen de moun lematen, sa vle di yo pa gen manje pou bay timoun nan. Se yon repa sèlman k ap fèt pou jounen an. Yo fè l leve lang li, yo mete yon grenn sèl. Sa vle di a chak fwa l pran saliv li, li vale sèl la. Lè l tounen sot lekòl, l ap jwenn yon plat manje. Reyalite sa yo, si w pa konnen yo, kòman pou w ka fè adrese pwoblèm yo? Enben se pou sa nou pran desizyon, nou di ke timoun sa yo ki fin fè filozofi, nou ba yo posibilite avèk sèvo yo, nan konkou, nou pran 1500. Nou ba yo bous. Se de chanjman majè. Se de chanjman ke pandan 4 an, ke nou fè, ki ka pèmèt ke peyi sa a, nou mete l sou wout devlopman tout bon vre. Men, pa bliye, Woodley al ak sa nan tèt ou, 2 pi gwo chanjman ki fèt nan peyi a, yonn se chanjman konstitisyon an, lòt la se chanjman nan zafè elektrisite a ki soti peyi a nan blakawout pou mete l nan limyè, ki soti peyi a nan 20 milyon dola ki t ap jete, kounye a fè, nou pral fè 20 milyon dola sa a itil, nou pral fè kòb sa a li depanse pou pèp la jwenn limyè tout bon. Men pa bliye, frè m ak sè m yo, limyè a pa gratis. Se pou n toujou sonje fò n peye. Direktè jeneral edh la k ap gade m, k ap tande m la a tou, mache yon ti jan pi prese avèk zafè kontè prepeye a pou ke moun yo kapab peye kouran an depi menm anvan ke yo repran l, paske kouran an, n ap bat pou l disponib pou tout moun, 24 è sou 24, pou pa gen kesyon de pou m tande se mizik y ap fè, woy yo bay li! Pa gen bagay konsa. Fò yo bay li a, se li ki eksepsyon de la règ. Sa vle di fò blakawout la se li ki eksepsyon an, kouran an se li ki nòm nan. M pwofite okazyon sa pandan m ap pale de sa pou m di moun Akayè yo, se yè m pran nouvèl la. M pran nouvèl ke nou gen yon mwa ke nou pa gen kouran, e pa bliye nan kalandriye a, nou menm nou ladann, m pral ogmante santral pa nou an, ki jodi a ki 1 megawat, m pral ogmante l a 3.6 megawat. Sa vle di se yon jan pou nou ka limen Kabarè avèk Akayè 24 è sou 24. Men an atandan, m mande direktè jeneral edh la pou li rale motè sa ki an pàn nan rapidman pou l kapab vini avèk yonn nan gwoup sa yo, paske nou pral mete 2 gwoup, paske gen yonn gen 2 sòk pou yo fè, men an atandan pou yo retire nou nan fènwa, pou yo rale li, epi pou yo vini avèk yon gwoup 1.8 megawat ki pou pèmèt yo kòmanse limen nou, paske m pa vle yon kote kòmanse gen limyè pou l nan kesyon ke de pou l gen yon mwa pou l pa gen kouran. Epi pèp la reveye nou. Depi nou tande pa egzanp nou wè kote nou gen kouran, nou wè gon premye jou pa genyen, nou wè nou leve yon dezyèm jou, kòmanse rele nan radyo pou direktè jeneral edh la, mwen menm, doktè Calix, minis travo piblik, reskonsab delivery unit, premye minis. Se avèk nou n ap travay tout moun ou wè m sot site la yo. Pou nou tande pou bagay la rive nan zòrèy nou. Direktè jeneral edh la tou m ap mande w pou rale zòrèy direktè pwovens lan, pou li menm pou l ba w tablo an tan reyèl, pou konn tout kote k an pàn nan peyi a. Se pa lè moun yo vin pale, se lè sa pou n konnen. Paske nou vle mete yon Leta ki chita sou sèvis. Nou vle konstwi yon Leta sèvitè pou n ranplase l, paske se yon Leta predatè ke n gen jodi a, pou n konvèti l an yon Leta sèvitè ki pou pèmèt nan domèn elektrisite a, pou n sèvi moun yo reyèlman, pou n kapab pa fè pèsonn soufri nan zafè kouran. Moun Gonayiv yo, m wè mesaj yo, mesaj yo di, mesaj mwen nou voye yo. M konprann nou. Yon gwo vil tankou Gonayiv, nou di ke yo bliye nou. M ap tou di nou pyès yo, nou te tande m te di sa deja, pyès yo, yo rive kounye a. M kwè ke se demach k ap fèt pou yo transpòte ale Gonayiv, nan premye tan, paske pa bliye se 8 motè ke nou genyen, nan premye tan n ap mete 5 nan motè yo kòrèk, ki pou pèmèt nou vin gen 7,5 megawat, epi nan dezyèm tan nou pral mete 3 lòt yo, ki pou pèmèt ou retounen a 12 megawat ou nòmal pou ka limen Gonayiv, Gwo Mòn, Enri, Lestè, Dedin avèk Grann Salin. Epi an pasan pa, je dirais Vila petèt. Men, sonje moun nan Latibonit, lè mwen monte o pouvwa, se yon grenn santral ki t ap mache nan tout Atibonit lan. E petèt 2 ou 3 motè ki t ap mache nan santral Gonayiv la. Mentnan jodi a, santral Senmak la, li a petèt 3 ou 4 megawat, nou pral pase l a 10 megawat. Santral Dwè a, li sipoze fini nan mwa davril la. L ap 3,2 megawat. Sa ap fè nou anviwon 15 megawat. Plis, Machan Desalin, nou mete yon santral ibrid tou nèf ki mache o dyezèl ak solè. Nou gen, li gen yon motè, li gen 2 motè, yon motè nèf, 2 motè nèf, hein. Yonn 600 kilowat, yon lòt 1 megawat, epi plis li gen yon sistèm solè 250 kilowat k ap alimante Machan Desalin epi plis Gonayiv. Sa vle di anfèt, Latibonit lan ki soti de Monwi, de Pòtay Monwi rive jiska Enri, je dirais nan an matyè d'elektrisite ke santral Gonayiv la te konn bay, mentnan nou soti de yon santral, n ap tonbe nan 4 santral. Se pou nou konprann sa. E n ap divize Senmak nèt pou nou voye Senmak a Monwi avèk tout zòn sa a. Sa vle di anfèt, m vle pou nou konprann ke pati sa a moun Gonayiv, mesaj yo m wè yo di men pran ti pasyans pou mwen. Mete yon ti wòch dife sou kè nou, nou p ap kite Gonayiv nan fènwa. Pa gen ankenn vil nan peyi a ke n ap kite nan fènwa. Se yon ti pasyans sèlman ke nou mande, paske bagay yo anpil, paske lè yon sistèm se eta sa a ke l te ye nan men w, premyèman, se yon koulèv li ye, fò w koupe tèt li. Premyèman, fò w foure men w. Lè m foure men m, yo mòde m. M retire men an, m mete yon gan. Kounye a m ret foure men m, m al peze, dan an pèse gan an. Kounye a m oblije mete dife nan twou a. Epi lè koulèv la soti, m koupe tèt li. E se sa wi, fò ap gen kouran kounye a. Sa di tèt koulèv la koupe, sa vle di mentnan kouran an li inevitab, nou pral genyen l. Pran ti pasyans. M remèsye nou pou tan nou. Ti tan sa ke nou te ban mwen an, pou nou te tande m, pou nou te gade m, nan ti kozri sa ke m fè avèk nou. M vle fini pou m di nou ke kidnaping nan, nou p ap kanpe gade. Nou p ap kanpe gade ni kidnapè, ni nèg, fanm ak gason ki konprann y ap alimante kidnaping. Nou p ap kanpe gade dezòd, nou p ap kanpe gade nèg ki konprann tou se bandi w ye, ke lè yo kidnape se ba ou ke yo pote l. N ap travay pou n goumen ak tout kategori moun sa yo. Paske se sa w mande, se li l, se sa nou la pou n ba ou. Nou menm sèl sa n ap di w, nou konprann mesaj la, n ap travay pou mete sekirite nan peyi a. E m ap fini pou m remèsye polis nasyonal la, m wè ki reveye l. E revèy sa a li bon pou nou, paske lapolis li la pou l pwoteje ak sèvi. Nou gentan kòmanse ekipe lapolis la, kòmanse ba l mwayen, n ap kontinye pou nou kapab ba li tout mwayen nesesè pou l kapab fè travay li kòmsadwa, ki se pwoteje ak sèvi popilasyon ayisyèn nan. Paske se sa w merite e se pou sa mwen menm m ap travay pou m pwoteje w. Se pou sa m ap travay pou ke pou m rann lavi a pi fasil pou ou. Ou menm k ap viv nan 4 kwen peyi a e ou menm k ap viv nan dyaspora. Ann met men ansanm pou lapè ak serenite tabli anndan peyi a. Ke Bondye beni Ayiti, ayibobo pou Ayiti.